ou menm. Bèl match, bèl match wi. E. Yo, bagay sa pa enterese m menn. Poukisa? Paske Messi kite Barcelona? Ah, oh. Ah, misye, oh, mesye. Yo. Messi kite Barcelona, ou pa wè ki wont antrenè a fè l pran lòt jou la, ou pa wè sa antrenè a fè l menn? Hein. E, wi, fò ta di Messi fache vre. Kounye a ou menm pou wè w nan match w ap byen jwe. Ou bezwen fè gòl, ou pa janm ka fè yon gòl. Antrenè a mete w dèyè w, ou t ap kontan? Desepsyon wi menn. Se gade kou fran. Se pa ti kou fran jwèt non. Nèg la match la wi menn. Yo Messi fache papa. Tout sou ban wè. Match la fini, nèg yo ap selebre viktwa a. Messi nan vèstyè l antre la. Wi menn, m wè sa wi menn. Lè Messi sou ban, l ap pale avèk nèg yo menn. Wè ti touche Messi. Jodi a la Paris ap jwe la menm, mwen m pa anvi gad match la ankò menm. M pa anvi. M pa anvi. Gade bèl fè nèg yo, gade bèl fè nèg yo non papa. Sa gen mesye, sa gen, sa gen, sa gen. Sa gen jenès. Yeah, sa gen menm. Mesye yo menm. Ap bay koze match non papa. Poze, poze. Mwen fanatik Barcelone yo menm. Sa k rive Messi lòt jou a la ou kontan menm? Ah, monchè, bagay sa se yon krèv menn. Ah. Bagay la se yon krèv. Bagay la, ah, bagay la tchwe nou. Pa antrenè a fè a non papa. Nan Barcelone, Messi pa pran imilyasyon sa. Ou pa, ah. Premye fwa wi menn. Messi ap jwe nan Parc des Princes la an Frans papa. Pou ki pi tout pil moun sa yo pa janm ko gen non papa. Neymar remèsye misye tou wi papa. Devan tout moun sa yo menn yo fè Messi tout gwo wont sa menn. Sa gen mesye, gade bèl flè nou non papa. Kote flè sa soti aletranje? Non. Non. Etazini yo soti. Kòman Etazini? Etazini. Woy! E pou ale. E pou ale jenès. Ayiti fè flè menn. Misye konnen. E a sot jis kote l soti menn David vekse nou jis lakay nou la. Monchè, men nou dekale l tou. Monchè m pap ka rete non men. Mwen ap rete tou prè.